Yè swa m reve m wè nou tèlman ap byen pase. Lè m di w n ap byen pase cheri. Marye wi m wè n ap marye. Maryaj? Wi, marye, ou pa konprann? Cheri se pa de bèl bagay m wè nou pap fè. Bèl resepsyon, pakèt zanmi. Zanmi w, zanmi m. Cheri, ou wè m pale avè w pa reponn mwen. Ou pa gen anyen pou di m? Sa vle di ban m di w, valè rèv ki gen rèv sa w chwazi fè? Oh, se pi bèl rèv m te ka fè bebe, pou mwen. E ou menm ou pa nan sans ou? Ou pa ta renmen marye avè m? Sa w ap di m nan la pa nan lide m. Waw! Epi si w wè sa cheri, w ap marye wi. Sa w pa vle a e li w ap wè. John, m vin pale w pou madanm ou an wi. M pa ka mete rad mwen yo sou ling nan, poukisa l etire yo? Madanm mwen? Wi, li pran yo l etire yo. Ki madanm sa? Fanm ou an, fanm ou an vin la, vin nan lakou an. Fanm mwen? Wi. Gade, wè fanm sa, m pa menm konnen l menm. Ou kwè w te ka konnen l, ou pran ti pa bon nan vin la nan lakou ansanm avè l, vin etire rad mwen yo sou ling nan. M pa nan bagay sa non mwen. Pral pale pou l etire rad mwen pou m ka ouvè pa m nan mwen. M pa konn anyen nan bagay sa mwen. Fanm sa m di w deja m pa konnen l, m pa konnen l. Ou pa konnen l? Non. Ou pa konnen l? Non. Ey, an, ou te la ou menm fi? Wi m te la wi, sa k genyen m tande. Ou pa ka pran rad mwen ou etire yo sou ling nan, poukisa w etire yo? Rad? Wi. An kòmsi ranyon sa yo m te wè sou ling nan. Sa k ranyon an? Sa k ranyon an? Ki rad ki ranyon an? Cheri, kòman fi sa ap pale avè m la? Oh! John, ou pa te di m li pa t madanm ou? Mwen menm? Wi. M pa madanm ou? E pa sa m te di non. Wi, sa w di m pa madanm ou la. Antoulèka, sa k ap pase antre nou m pa bezwen konnen l. Sa k ap pase antre nou m pa bezwen konnen l mwen menm. Si nou pa kapab pale de nou fè. Sa l di la ou pa? Oh cheri, sa w gen w chita tris konsa? Kou a fè m mal. Oh ok, kou a toujou ap fè w mal la? Ok cheri, yon ti soup m pote pou ou la wi, m konnen w pa ka pran twò gwo manje. Mèsi. Cheri, eskize m wi bebe, e pa ou menm m t ap bay kout baton an non. E vre? Humm, vye fi yo wè k te vin fè bri nan tèt mwen la, e li menm t ap kase tèt li ak kout baton an wi. Epi w wè e ou menm kout baton an al pran wi. Eskize m tande bebe, ou konnen m pa t ap fè sa. Ok. Ok papi. Ou wè l gou cheri? Soup la gou papa? Sa w gen la? Kòmsi m wè l gen yon gou etranj. Kòman gou etranj lan? Li gou. Sa w met ladan l? Avèk zandolit m fè l wi cheri. Zandolit? Wi. Kòman zan. Non gade, e pa zandolit m t ap di non. Ravèt. Ravèt? Wi, ravèt. Sa l gen? Li pa gou cheri. Maxwell. John, sa kap fèt la? Oh! Ou fè aksidan menn? Non. Fanm nan renmen. Ey, bay se wap di la. Ki wè fanm nan menn? Kout baton, kout baton banm nan. Bat li bat ou konsa? Fanm sa konn bat gason menn. E pa m ka ri non baz. Twa gèlè fò. Ay. Ey, kòm se fanm nan ki bat ou konsa vre? Monchè, kote m vini menn, yon bakòp m bezwen nan men w la menn. Ebyen, se pou jan m wè a la menn, ou di w bezwen bakòp nan men m. Èske bagay serye w ap pale a? Kòman w pa bagay serye a? Mwen ka peye bwa pou manje nan men fanm sa a, baz. Monchè, m pa konn kijan w te ka fè pou mwen menn. Pou w ta ede m retire fi sa nan kòlèt mwen. M pa konn kisa w ka fè pou mwen. Ou pa renmen fè fou avè l menn? Ah, m ap pale w de kisa w ka fè pou mwen pou m retire l nan kòlèt mwen. Kou a rèd la, menm vire m pa ka vire l menm. Ok. M gon plan wi m te ka fè pou ou. Gon vwazin. Nan kay sa w ap gade a, la li rete. Gad vye kou misye. Woy Jezi! Sa w ap fè a? Hein? Sa w ap fè mwen? M ap fè yon plan avè l. M ap fè l vin kote w, l ap fè kòmsi l ansent pou ou. M pa kwè pawòl sa a gon fanm k ap anvi tande l pandan l avè w. Epi la, m pa kwè l ap ka ret nan kay la ankò. Depi w wè l ka bon, ou mèt fè l pou mwen silvouplè. M ap pale sa avè l pou ou. Mwen m bouke mwen, m bouke, m pa kapab ankò. M lave twòp, m pa kapab ankò. Fè bagay m al nan lave kilòt, bagay, soutyen, ki tout bagay sa yo. M pa kapab ankò mwen, m pa kapab. M pa kapab. Kounya la mouche sa dat m ba w lave rad sa yo la, kot sa w lave a la? Konbyen kilòt ou lave mwen? M pran 6 wi. Kòman 6 la? Sa 6 kilòt ka fè pou mwen? Ou pale kilòt m gen anndan w pran 6. Ou pap lave sa yo? Epi degaje w pou fini pou w ka al netwaye twalèt la anndan paske m bezwen al nan twalèt mwen menm twalèt la pa pwòp. Bon, twalèt la pa pwòp. Netwaye twalèt la pou w ka twalèt? Kòman pou m netwaye l la? A ki men m pral netwaye l la? Sa w ap fè la ou menm? Bon, m ap lave kounye a w di m sa m ap fè ankò? W ap lave, lave w ap lave la? Dat sa w nan rad sa yo la, lave w ap lave? Sa k bèl la m kòmanse grangou. Degaje w fini pou w al achte manje deyò a mwen. Chita mete zago atè a, sal, sal pye w epi al antre anndan avèk pye w san lave epi kounye a mwen menm ki pral pase mòp anndan pou ou, pa degaje w pou w al pwòpte anndan. M degaje w pou fini paske mwen m bezwen al twalèt. M pa pral chita sou twalèt sal sa, fò degaje w al pwòpte twalèt la. Twalèt? Ou tande sa m di an, wi. Ayiti pou m al pwòpte twalèt la pou al twalèt? Egzakteman. Yon pakèt veso atè a la depi avan yè manje kwit, ou kite veso yo atè ou pa janm pwòpte yo. Ou pa janm lave veso yo. E pa dat li chita nan 2 grenn rad non li pi fò nan ranse m tande w ap bougonnen deyò a sa w ap di? Kisa w gen pou di m tande w ap bougonnen deyò a? Kiyès w ap pale avè m? Non. An m panse e te avè m. Antouka degaje. Kote m sa k te pran m al pale ak Dion sa nan menm? Oh bòs John, bòs John, chak fwa m wè kou a menn, kè m kontan. Chèche m chèche fanm nan m pa jwenn li. Ou pa jwenn fanm nan? M al kay grann li m pa jwenn li. M al kay manman l lan m pa jwenn li. M pase lakay li ankò m pa jwenn li. Chè, bon se e sa k te dènye, dènye, dènye rekou wi menn. An pasan, ki mirak w pral vle la? Fanm nan wi menn. Fanm nan? Li wè m lave kilòt tout bagay. Ki malpwòpte sa menn? Nan ki bagay fanm ap ba w lave l te ye menn? Ah monchè menn, ou fè m wont monchè, nan ki malpwòpte sa menn? Sa k gen la? Ey, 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 ou menm Arouna, kijan w fè met nèg la nan lave a? Kòman sa k pase pa mari m li pa ka lave pou mwen an? Kijan l lave pou ou a? Kòman pou l pa ka lave rad mwen an? Mari w, ki bò l pase l mari w la? E pa ou ki te met men sou li? Mwen te met men sou li? Gad de tenten mesye. Depi lè m te wè w la, m te wè w manman Arouna w ye wi. Mouche sa, kote w soti vin foure dyòl ou nan afè moun la? E sa sèlman w fè pou vi w? Alò tenten mesye, tout kote ke mouche sa pase nan moun la, ap vin mete m nan diskisyon avèk mari m anndan isi an la. Ou te gon nèg? Mesye fout ou deyò la. E pa men w ap mache met sou gason. Mete w deyò anndan lakou m nan la. Men ou pa vin fè m soti. Vin fè m soti non. Fout ou deyò lakay. Fout ou deyò. Mete w deyò lakay. Epi ou menm ou konn sa k pase? M pa vle wè nèg sa mete zago l isi a la ankò tande. Zanmi m wi. Pase tout ki mele pwoblèm avèk zanmi w ap wè lè w sove a zanmi w nan nan lari. Chak kote m pase ansanm avè w zanmi w nan la pou l ap vin mete m nan diskisyon ansanm avè w. Men avan m te pran nimewo la m te gentan gen l kòm. Bagay sa w ap di m nan pa enterese m mwen di w m pa vle. Ni tou m pa vle w nan zanmi ansanm avè l. Jou m ta tande w nan zanmi avè l oubyen l ta met pwent zago l la m ap bat nou toulède. M ap mete nou toulède deyò. Nan kay mwen ou pral mete m deyò a? W ap sezi wè sa cheri m nan. W ap sezi wè sa, w ap soti w al jwenn oubyen w ap fè yon chwa. Mezanmi gad yon pian. Jan w wè a. E w poko wè anyen la. Oh! Epi tou m fin pale wi, m di m pa vle nèg sa mete pye l anndan lakou a la, e sa m di mwen menm. Oh, bonjou pas. Bonjou ma chère. E kote w ap vini la? Genlè soti w pral soti. Wi, soti m ta pral soti wi. Oh, m bezwen anpil wi pas la. Fò ta ban mwen ti tan wi, silvouplè. Oh, ebyen antre, antre non, antre non. Wi sèm, sa k rive menm? Wi pas, se yon bagay enpòtan m vin pale ansanm avè w la m ta renmen kòmsi pou w ede m. E ke se yon nèg m genyen pas, nèg lan tout sa m fè pou m wè si l a rete l pa vle rete. Sèl fason m konnen m ka fè pou nèg la rete la se marye pou m ta marye avè l. Men sèm, jan w di m nan la a, ou di m ou oblije fè maryaj, men se tankou yon bagay mesye a li pa vle e ke se ou k pral fòse l fè. Non pa gen kesyon de si l vle, depi m vle pas fòk maryaj la fèt. Nèg lan se yon nèg m pa vle pèdi, jan w wè m di w li an. M pa vle pèdi nèg la e sèl mwayen m wè pou m ta gen nèg la se marye pou m marye avè l. Sa vle di maryaj la se yon maryaj k ap fèt nan kay? Sa w gade m konsa? gade m twòp menn. Bon ok ok ok, kòm m wè w pa vle pale, m konn sa k fè w pa vle pale a. Ou pa vle pale ok, m dezole pou sa k te rive an vre, ou te ban m ranpli yon misyon. Tout bagay te mal pase, m konn sa, m konn sa, m konn sa. Men pou m repare erè a, m gon, m gon, m gon, m gon ide, yon bon ide. Ki? Yon bon ide, e papa ide pa m nan e li k ap bon e li k ap pase. Ou panse sa w fè m nan, sa w fin fè m nan, ou panse m pral nan ou toujou? A monchè, yon bon ide m genyen. M vin lakay ou, m vin planifye yon bagay avè w konsa, epi e konsa ou pran, ou fè bagay yo? Baz, m gon bon ide, ou pa bezwen pè, m gon bon ide, n ap repare sa. Ou genlè pa wè nan ki eta w mete m. Fanm nan fè w bagay sa? W ap konn jòj. Ow! Fanm nan mechan wi menn. Antoulèka m gon ide, m gon ide. Nou ap prepare a tande, m gon ide. M ap fè l peye sa. Ou konn ki ide m gen la? Men sa n ap fè. A ou konnen mwen, m pa jwe menn, m pa jwe men men ide. W ap pati kite kay la. W ap pati kite kay la, m pa konn kote w prale baz. Men veye kou w sèlman paske ou pran gwo frap nan kou an. Mwen menm, m ap fè 3 jou nan kay la papa. 3 jou, 3 jou avèk fanm nan kraze m. Ey, m te wè fanm nan gra wi baz. M wè fanm nan gra men piga l kase kou m non. Men m ap jere sa, m ap jere sa pou ou tande, m ap jere sa. M gon ide. Ki ide w genyen monchè? Mwen mwen ba w bon meyè ide w ap di m ou gon ide, ki ide w gen la? M gon ide, m gon ide. Ki ide w gen la? Bon meyè ide, baz wè si w pa pran ide sa baz. M gon ide. Wè si w pa pran ide sa, w ap peye l chè wi. M gon ide. Misye gon ide. M bay nèg la yon bon ide, l gon ide. E ou menm monchè, kote w pral la a? M pa pral okenn kote non. Bon m wè pye atè a sandal ou ap file sou pwent pye epi w ap di m ou pa pral okenn kote. On bagay m te vin pran anndan epi m te vin siye sandal la wi. An enben oke, depoze sa yo, mete sa yo sou ou, ann ale pou w al sòti ansanm avè m. Hum, m ta pral sòti wi. Sa w ap di m la? Bon m di w ann ale pou w al sòti avè m ou di m konsa w pa prale, mete sa yo sou ou, ann ale. Degaje w, fè rapid, fè rapid. Tire bagay sa k nan tèt ou a la pou n ale. Paske kote m prale a la, bagay konsa poko ka bon toujou. Dat ou pran ti kout baton sa nan kou sa la, bagay konsa poko ka bon toujou. Degaje w, fè rapid, fè rapid, fè rapid, mete rad la sou m, m prese. M mèt foure l sou menm mayo a? Wi, foure, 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 fè rapid, fè rapid. Fè rapid, fè rapid cheri, lè a rive, m prese, degaje w. Kote m prale? Kote m prale? Ou pa bezwen konn kote m prale, se mwen k ap mennen w. Èske w konn kote w prale? M pa abitye a jan de bagay sa yo non. M pa abitye met chemiz manch long sou mwen. E vre? Ou konn kote w prale a? Non, èske w konn kote w prale a? E pa mwen k ap mennen w. Nou mèt chita wi. Bon, se mesye a? Wi, se mesye sa a avè l m pral marye a wi pas. Maryaj? Wi. M marye vin marye isi. Kòman marye vin marye a? Ou te di m e marye, marye m pral. Men mesye sa va. Chita kote w la mwen menm. Ou deja ou la w la. Kòman, kòman mwen marye? Kòman w pral konnen talè. Pas ann ale non. Kote a mesye? Men yo pas. M vin avè w. Ebyen, ou mèt karese m, karese m chita la. Ki, sa m pral fè la? Vin non cheri, vin chita la. M pa nan, m pa nan, m pa fè, m pa nan sa. Ah! Vin chita la wi. Men nou pas, men nou. M pa renmen, ou pa renmen. E n ap fèmen je nou pou n fè yon kout priyè. Papa nou beni non w, nou di w mèsi. Wi papa nou di w mèsi pou 2 jèn marye sa yo. Amèn. Amèn. Ok Demwazèl Joana èske w vle pran jèn jan John pou mari w nan soufrans, nan maladi? Oh wi pastè. Mesye John, èske w vle pran demwazèl Joana pou madanm ou e nan soufrans e nan maladi? Li vle pastè li vle wi pastè li vle. M tou reponn pou mari m wi pastè. Ok nou rive nan moman pou nou pase alyans yo. Alò w ap mete alyans lan pou mesye John. W ap mete alyans lan pou demwazèl Joana. Mete l nan men w vle cheri, mete l nan men w vle. Kounye a mwen deklare nou mari e fam. Madam Joana, Mesye John, nou ka anbrase. Mèsi pastè.